Jodi a premye novanm se fèt la Tousen. E pa mwen ki te dwe parèt la pou mwen ap fete l. Se legliz katolik, sekrè yo lanmen yo pa vle bay li. Jodi a se la Tousen, yo konnen l byen. Fèt mò a e demen si Dye vle. Men kisa la Tousen an li menm li sinifi e pou legliz katolik e pou vodouyizan tou? Sa c'est une bonne question men w ka mande prèt yo, monseyè a, le pap ke siyifi la Tousen, lè sa y ap di. Paske se avè l yo te konnen nou te pran endepandans. Se sa fè jodi a yo pa fè lekòl, demen yo pap fè lekòl. Fèt pou gen lekòl lendi si Dye vle. Se yon lwa ki te ban nou libète, li te rele Kanndelo. Paske li te lan dèyè do Tousen Louvèti. Sa fè yo te rele l fèt la Tousen. Yo konnen l fen e byen. E yo fèt pou bay sekrè an. Yo fèt pou bay verite an. Ni prèt yo. Ni pastè yo depi w etidye la tewoloji ou ka trete moun ou ka fè tout mirak. Paske depi w etidye la tewoloji pirman mistik. E poukisa yo mete nou lan fè nwa? Yo pa vle bay verite a. Fò yo konprann sa. Lè n t ap pran endepandans, mesye m ap di nou yon bagay kòm jounalis. Lè n t ap pran endepandans, ak kisa n te pran? Nou te gen zam? At solèy la, lalin nan, etwal la nou t ap pale, at dlo yo, at rivyè yo. Si m ta poze ni pè yo, ni pastè yo yon kesyon yo p ap reponn mwen, menm nou menm nou p ap reponn mwen. Pa t gen syèl, pa t gen tè, sèl e neyan. Kote mèt syèl la ak tè a te ye? Èfini yo bafwe nou? Emanyèl se yon Dye. Se Gabriyèl te di Mari, li te vin nan montay sa, ou pral anfante yon pitit gason, y ap rele non li Emanyèl. Kote yo jwenn Jezi a? Mesye atansyon avèk vodou a, se nou ki fè pèp ayisyen ap soufri. Legliz pou bokou ladan. Nou menm kòm jounalis, pa kòb n ap touche, n ap fè l, se yon bagay lanmò l ye, sèkèy nou anba bra nou. Nou ka nan lari, ou tande bow! Bow! Yon nouvèl nou bay, yon mesaj nou bay li pase. Zafè tiye m rache m banm jounalis an, se li k ap banm nouvèl. Mistik la la. Se sa fè m ap chante yon chante pou nou. Boukman pa t ayisyen, Jamayik li te soti. Li te rantre la. L al rantre a, li kòmanse depi Jeremi. Li pase Koray, li pase Pestè, li pase Okay pou l vin la. Se sa fè chante la m renmen l. Boukman o, lan bwa kayiman, yo lonmen non w, yo pa detounen w lan bwa kayiman. Papa Boukman o, mwen di ase, ase o, papa Boukman o. Nou rive lan twoubout o, peyi nou divize, lafami dozado. Nou pa te fè bwa kayiman pou sèvi etranje. Se sa pou yo pran. Men nou gon bagay la k ap pase Wanament. Si nou tout te ini ansanm, nou t ap fè dega wi. E bagay m pral di a nou pral sezi. Lan lemond antye, sèl tè sa ki sakre ki pi li beni. Sèl li yo jwenn ki senp. Li senp e l sen. Senp e sen. Nou gen lò. Nou gen dyaman. Nou gen gaz. Nou gen boksit. Nou gen iranyòm. Se nou k ap fè peyi etranje rich. Gade yon malpwòpte nonm m tande Abinader a fè. Men si nou ini nou, men nou tout la e jounalis yo. Si nou ini nou ansanm, n ap soti wi. N ap soti. Men ni, se pran fas nou, mete isi, isi se Izrayèl. Men kote Gabriel te ye lan mòn nan, li te pote mesaj la. Li mare, ou pral anfante yon pitit gason, y ap rele non l Emmanuel. Yo pa dechifre l. Men Emmanuel Christ Vandela l te rele. Kote yo jwenn Jezi a? Le premier fils de Joseph. Li te rele Jezi. Y ap ban m blan, li pa blan. Se yon nèg nwè tankou m. Black! Galileyen. Sa fè yo te minimize l. Sa fè yo te mete Jida kòm nèg nwè. E nou yo pa vle wè kòm nèg nwè. Revòlt la gen pou fèt, men Ayiti gen pou sove. Poukisa yo dèyè pran lò nou? Poukisa yo dèyè pran dyaman nou? Poukisa tou yo dèyè pran gaz an nou? Iranyòm yo vin pran la pou yo fè avyon, fè elikoptè. Poukwa? Jezi. A l'instant même. Ayiti rich. Ka gouvène le monde entier. Men pa gen sa. Pa gen tèt ansanm. Si gen tèt ansanm nou leve. Sa fè nou fè men tout divizyon m byen kontan divizyon se nou ayisyen ka koz. E depi e jounalis li rekonèt dan le monde entier, entènasyonal e nasyonal. Mwen menm m santi m fyè m wè nou la. Pitan m nou ye, alyan m nou ye, frè an m nou ye, san m nou ye, zansèt mwen menm koulè ak yo. Se sa fè gon mo m ap voye. Wè blan k ap pale a e po l ki lanvè. Nou menm po nou pa lanvè. Si nou vle po n lanvè n ap blan. W ap jwenn bwav gede demen si Dye ve avèk mò. Di se mwen k di. Demen si Dye ve se fèt bwav gede ak e mò. Bawon lè l ap fete, se 29 30 li fete wi. Mwen m fini sa m di a. Li ekri 29 30 li fete. 29 30 e lè bawon fete. Demen si Dye ve w ap jwenn bwav gede w ap jwenn mò. Se sa fè gen yon bagay m ka di nou ki senp, ki fyab. Pase pou sa yo vle tiye m pou verite. Ou wè demen si Dye ve, e lè a pou moun yo te vin la, vin bay kafe, bay pen, pote mayi moulen, fè yon pakèt manje melanj pou bwav manje. Sa se pou lè sen. Pou bwav manje. Pa e demen si Dye ve se lè a, bwav gede ap fete. Men sa m ta di pou pèp ayisyen, tèt ansanm, ann delibere peyi a. Mwen menm m prè. M pa gen zam, m pa chimè, m pa bandi. Men se yon espri ki desann sou mwen, ki fè m ap pale, ki fè m la toujou. E m salye tout laprès ki la, e mesye e medya an liy yo, m felisite nou pou bèl travay ke n ap fè e nan sosyete ayisyèn nan, e paske gras a nou gen anpil moun k ap dekouvri yon pakèt bagay jodi a nan sosyete a. E jodi a se premye novanm egzakteman, nou kapab gade ke nou nan simetyè e vil Kap Ayisyen, nan ri 3. E ke moun yo toujou konfonn Latousen avèk 2 novanm ki se fèt dè mò, fèt Gede yo. Jodi a se Latousen. E se yon fèt ki montre kote ke e se fèt tout sen, se fèt Tousen, se fèt tout sen. Pou legliz katolik, se fèt tout sen dè sen, tout sen ki pa t gentan fete pou ane a, jodi a se moman pou ke yo kapab e fè yon gran mès pou yo, se Latousen. Men, moun yo, Ayisyen yo menm yo toujou montre ke jodi a se fèt dè mò. Non, jodi a pa fèt dè mò. Se 2 novanm ki pral fèt dè mò, sa nou rele fèt Gede a, kote ke nou pral wè dè moun ki ap itilize piman, jodi a, demen se pral kleren, se pral tabak, kote moun yo ap pran anpil piman, moun ap bwè piman, ap benyen avèk piman. Se demen si Dye ve ki pral fèt Gede a e ki pral fèt mò yo. E fèt mò yo, nou konnen sa yo senbolize pou nou e an Ayiti. E ke se tout ansyen gran paran yo, sa nou rele danti yo, e ke ansyen gran paran nan tout lakou, tout kote ki te mouri, demen si Dye ve se pral yon moman pou ke e tout fanmi vin rann yon omaj byen merite a ansyen yo, a zansèt yo ki te mouri, e sitou pou lè vodouyizan ki renmen sa anpil, fèt Gede, nou konnen fèt Gede, fèt mò yo, se yon fèt ki trè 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 enpòtan nan kilti ayisyèn nan, e ke se demen si Dye ve ki pral fèt Gede a, jodi a se fèt Latousen. Men nou toujou wè sa, moun yo toujou vin nan simetyè premye novanm, yo di se fèt Gede, e jodi a nou di moun yo, jodi a pa fèt Gede, se demen si Dye ve ki pral fèt dè mò, mèsi. Egzakteman, se sa li ye, se fèt yon fèt, e se yon fèt legliz katolik, byen antandi, se fèt nou kapab di se fèt tout sen. E m pa konnen jodi a piske e se kounye a m sòti, m pa konnen si te gen mès, egzakteman, te gen mès. Men demen se vre nou pral wè legliz fè mès, mès de rekwiyèm, mès pou mò yo. Ou konprann? Demen se vre se pral mès de rekwiyèm, mès pou tout defen yo, moun ki mouri nan fanmi yo, moun yo pral bay yo chante mès pou fanmi yo. Mwen menm, kisa m vle reponn? M pa prale nan Gede sèlman, m pa vle di mal, m prale nan vodou a an jeneral, pou m di nou yon senp bagay. E jodi a popilasyon an dwe konnen ke se kilti pa nou an. Se sa n ap inyore a ki se le vodou. Nou pral wè le mo vodou, se vo epi doun nan lang fon an ki vle di se vo ki siyifi valè, doun ki se espri oubyen enkoni. Le mot vodou c'est la valeur des inconnus ou la valeur des esprits. Se bay tout sa yo ke ou pa konnen an valè, bay tout enpòtans a tout sa ou pa konnen yo. Gede a li menm se fèt de, se fèt lwa yo ki rele Gede, Bawon, bawon samdi, bawon lakwa, bawon simetyè, ti pis lakwa, brav gede. M pa vle moun yo met nan tèt yo ke se son de bagay ki dwòl, se son de bagay ki grav. Se pa sa sa moun yo panse a. Poukisa ke tout moun pè vin nan simetyè? Jodi a gade mwen menm antanke yon jèn, m vin asiste nan simetyè a. Sa moun yo panse a se pa sa l ye. Se pa sa l ye. Gede a an swa li pa fèt, li pa yon bagay de mal. Gen moun ki di, depi w wè fèt dè mò, fèt gede, moun manje moun. Se pa vre. Se pa, sa pa gen oken rapò avèk mal. Se yon moman pou kapab bay yon omaj byen merite a yon moun ki te trè chè pou ou. Egzanp, mwen menm, m gen frè m, m gen grann mwen ki te mouri jodi a. Mwen jis parèt nan simetyè a. M pral fè netwaye kav la. Demen si Dye ve, m pral vin jete yon kout kafe, yon kout kleren pou yon omaj byen merite a frè m ke m te renmen anpil ki pase. Sa pa vle di ke se yon bagay ki mal. Vodou a, ki se rasin pa nou an. Nou pastè, nou fidèl, depi w fèt an Ayiti, ou se vodouyizan. Pa koute moun k ap ay konvenk ou, ou se frè levanjil, ou se sesi, ou se sesi lòt bò, ou pa vodouyizan. Bawon an, men kisa bawon an ye? Tande. Bawon an se yon reskonsab dè mò. Nou pa t janm konnen bawon nou menm ki vini la. Nou vin jwenn bawon, nou pa konnen kòman bawon ye. Tande. Tout moun pale, tout moun pa di menm bagay. Men pou ki rezon bawon an la? N adore bawon an. Sa prè imajinasyon gran zansèt nou yo. Repo dè mò ansyen zansèt nou yo. Ki yo fè nou konnen jodi a n ap fete la Tousen. Tousen te mouri, se bawon ki resevwa tout mò ki mouri. Tande? Se bawon ki resevwa tout mò ki mouri. Entèpele m maten an la, paske m wè lè ti jèn sa yo kanpe devan m la, paske si la montagne ne vient pas Mahomet, Mahomet ira vers la montagne. Ou wè ti jèn sa yo, dezè a deplase yo vin jwenn ti jèn nan, san ke yo pa deplase al nan dezè a. Ou wè moun Bondye chwazi a pa gen moun katye, pa gen moun katye yon jounalis k ap travay favè li byen. Paske yon jounalis, yon nèg ki ti yon jounalis ou mèt tann. Ou wè dwèt la k pwente sou jounalis la, ou mèt tann dwèt la aprè vin jwenn ou tou. Asmos cares preles, asmos cares prelas. Lè jèn fi sou jèn fi, lè jèn gason sou jèn gason. Se sa k detwi vil Sodò e Gomò.